Mari m son moun ki cho ke l ye. M di sa deja, m ap kontinye di. Mwen menm tou, wi. Alò, li toujou sou sa. Se mwen menm dèfwa k ap kalme paske m gen timoun. M gen tifi m nan la, lespri l tèlman eveye, li son moun ke m pè. Paske li gen anpil lespri. E etan done ke w ap pale de nou menm Ayisyèn, se nan fè nwa pou nou fè yon seri de bagay. Avèk timoun sa yo, nou konnen ki Brezil la, ki gen anpil konprann. Èske, alèd de sa w di jodi a, pou nou pa kite kesyon fè nwa, ou dimwens pou nou fè l avèk lanp limen? Bon, ou konnen, souvan fwa, gen kote yon moun ye, se sove w ap sove yon, kòman ou di bagay la? W ap sove yon moman. Se yon moman w ap sove gon kote w ye. Si se yon moman w ap sove, konprann, nan fè nwa, anba dra, nou ka bay. Men, kesyon sove moman, se pa toutan. E se sa k fè, m panse li enpòtan. Sa ka rive yon moun pa gen mwayen, ou pa gen yon kay ki gen plizyè chanm. Pa egzanp, se pa fin nòmal, depi timoun nan kòmanse gen lespri pou n ap kite l dòmi avè nou oubyen nan menm chanm avè nou. Nou ka pran le ka de Sè Dieu-Veut. Depi kay la gen plizyè chanm, Rubencia ta dwe nan chanm pa l. Paske, an nou di Rubencia sanse se yon adolesan. Donk, li gen laj. Donk, m panse li pa ta dwe dòmi nan menm chanm avè nou. Konprann? Li pa ta dwe dòmi nan menm chanm avè nou. Li ta dwe gen chanm ni pou l dòmi. Si toutfwa timoun nan nou pa gen anpil chanm, se nan yon sèl chanm nan nou ye, bon, nou ka toujou veye lè timoun yo pa la, oubyen lè yo yon lòt kote, oubyen m pa konnen, n ap chèche yon fason pou nou jere nou kanmenm. Men an en mo, depi timoun nan gen lespri, nou pa dwe fè jan de bagay sa yo sou timoun nan, li pa bon. Nou pa dwe fè sa sou timoun nan, mes bien-aimés, pou kèlkeswa rezon, depi timoun nan gen lespri, nou pa gen dwa fè sa sou timoun nan. Byen, alò m panse se sa m kapab di, paske nou toujou di li enpòtan. Li enpòtan. Alò, m toujou pale de sa isi an, wi. Lè w fè timoun nan, se ou pou ki jere timoun nan. Mete timoun nan chanm ni, bagay, fè tout bagay pou timoun nan. Se sa k fè nou di yon moun, se toujou fè sa w ka jere pou bagay la pa vin yon ti jan parèt lèd nan men w. Byen.